La a, menm si w se fanatik Gazzman Couleur, menm si w se fanatik Disip, menm si ou se fanatik manadjè Babou, fòk ou aksepte ke djaz lan pran yon gwo kou. Se sa k rele gwo kou a. On djaz ki pran yon gwo kou. Djaz sa ke w sot ap tande a la, playing sa w ap tande a la, se Disip. E moun sa yo, gen 4 ladan yo ki ap jwe la. Kounye a, lè w gen 4 nan moun sa yo la ki kite djaz lan, ke l'on veuille ou non, ou pa ka pa aksepte ke djaz la pran on gwo kou. Disip te pèdi yon mizisyen tankou BJ West. Disip vin pèdi yon lòt mizisyen tankou Djabass. Disip vin pèdi yon lòt tankou Kandoudou. Disip vin pèdi yon lòt ankò tankou Marvens, paske yè, madam, mesye, nou ta pral konstate ke Marvens ekri Disip fòmèlman pou l demisyone. Epi pa di m nou san savwa ke pandan toune an Ayiti a, Disip tou te gen ti priz de bèk avèk Fao ankò, ki se yon mizisyen Disip, ki se pawolye Disip. Sa vle di, se sa fè m di 4 ou 5 mizisyen. Gen de moun ki te ka mande m kiyès, mwen di 4 ou 5 mizisyen. Men ban m di nou yon bagay, gen, si w ap gade jan separasyon yo fèt la, w ap wè ke gen de mizisyen ki ale, ou santi ke sa pa brinding staff la, paske mwen menm se yon obsèvatè, m ap swiv. Pa egzanp, pwoblèm ansanm avèk Fao, ou pa santi ke sa twò boulvèse Disip. Sa se analiz m ap fè. Pwoblèm ki te egziste antre BJ West avèk Disip la, w ap wè sa pa t brinding moun Disip. Ok, menm si misye ale, sa pa t yon pwoblèm pou yo. Yo jis chèche jere pwoblèm nan, epi bagay lan fini an ke pwason. Men pa kont, lè w al pran yon nèg tankou Djabass, Djabass kite djaz la nan yon anbyans amikal. Nan yon anbyans amikal, misye ekri Disip fòmèlman, w ap santi ke ekip Disip lan pa t gen okenn pwoblèm avèk sa, e yo aksepte separasyon an nan yon anbyans amikal. Se kòmsi nenpòt lè Djabass ta vle, mis apa de pwoblèm ke li te evoke ki di ke l pa ka rete a, Djabass ka tounen nan djaz. Sa vle di Djabass kite Disip, men se pa paske, selon sa n ap swiv yo, gon pwoblèm vre antre Djabass avèk ekip Disip la. Men lè w vin tande, tonbe kounya la sou yon nèg tankou Kandoudou, w ap al vin wè ke depa Kandoudou, se tankou yo te vle sa nan Disip. Si m tande Gazzman Couleur, si m tande manadjè Babou, yo pa regrèt le fè ke Kandoudou pa nan djaz la ankò, paske selon yo, Kandoudou se tankou yon pwoblèm ke l te ye nan djaz la, pandan ke anpil fanatik te renmen Kandoudou anndan Disip. Si n al pran dènyè sòti ke manadjè Babou fè a, kote ke li te ekri yon bagay, enben ou santi ke li pa regrete le fè ke Kandoudou pa nan djaz la ankò. Tandi ke ankò, madam, mesye, lè w vin pran separasyon Disip avèk Marvens lan, ou santi ke s on separasyon ki fèt nan on anbyans amikal, fratènèl. Poukisa? Paske misye demisyone nan djaz lan, w ap wè ke manadjè Babou poste lèt lan avèk on regrè, avèk on satisfaksyon, avèk on fyète, paske l te satisfè de moun sa, de anplwaye sa ki te anndan djaz la. Se pa tout lè fwa ke de moun separe paske yo gen pwoblèm, gen de lè moun yo separe, se paske gon sikonstans, gon obligasyon lavi konn separe moun yo. Sa vle di dans le cas de Marvens avèk Disip, bon, sitou jan m te wè ke Marvens avèk sitou manadjè Babou, kòmsi yo antann yo anndan djaz lan, pou mwen menm, m pa panse ke se paske gon pwoblèm pèsonèl ki fè separasyon sa fèt. M ka plis panse se de obligasyon, se petèt prèske menm bagay ki rive ant Disip avèk Djabass la, paske sa nou dwe konnen, Djabass pa t bay manti, m pa konn si misye pral fè chwa pou l al nan yon lòt djaz, m ap mande nou pataje live la wi, paske m kòmanse ap byen pale la. Djabass pa t bay manti nan lèt la. M panse ke Djabass te bay motif separasyon l avèk Disip lan, se paske semblerait-il ke kòb pou misye depanse Ozetazini vin. ogmante. Pa bliye, viv Ozetazini pa yon rans. Fòk ou gon rantre ti pap pou peye bil yo. Sitou lè w vin gon difikilte inatandi. E m panse ke Djabas te gen sa a. M pa bezwen al ban nou detay, men gon difikilte ki de fason soudèn frape on pwòch misye ki vin fè ke misye nan obligasyon pou l fè plis kòb pou l ka siviv, pou l kontinye viv Etazini. Sa vin mande ke misye al travay sou yon lòt metye ke l genyen pou l ka fè plis kòb, pou l satisfè bezwen pa l, bezwen pa pwòch sa ke l genyen an. Donk misye vin nan obligasyon pou l kite djaz la. Nan yon sitiyasyon konsa, w ap dakò ke Disip oblije aksepte ke jwè a ale. E m si e sèten, madam, mesye, li pa diferan pou Marvens. Ces informations, je les avais déjà eues. M te genyen yo. M te gen enfòmasyon sa yo, men sof ke, n ap wè, kankou lè m ap bay enfòmasyon, m te gen yon bagay ke m te di, bon, pa etone w si w wè yon mizisyen tankou Marvens, etsetera, bagay. Se paske m te gentan gen enfòmasyon sa yo. Marvens se yon nèg ki kite Disip, men avèk anpil regrè. Misye pa ta anvi vrèman pou l te kite djaz la. Men sa te ka fèt depi plizyè mwa. M gen kòm lenpresyon ke se paske misye renmen djaz lan, se anbyans sa ki egziste ant li menm avèk staff djaz lan ki fè ke li te rete tout tan sa l pa t ale deja. Men Marvens te ka gentan ale deja. Mentenan, madam, mesye, kisa m pral di nan sa antanke prezidan? M pral di ke onètman, Disip pran yon gwo kou ankò, e se pa pou la premyè fwa ke m ap viv bagay sa a, m viv li plizyè fwa deja avèk Disip. E Gazzman Couleur toujou jwenn yon fòmil pou l remonte lapant. Gazzman te kòmanse avèk yon ekip mizisyen, men. Li te kòmanse avèk Ti Dou, li te kòmanse avèk Sexy Beef, oubyen Felder Antoine, m pa sonje kiyès li te ye nan yo a. Li te kòmanse avèk La Puelta, ou konprann, li te kòmanse avèk Dobodo. Èske w konprann sa m ap di w lan? Misye te vin ret konsa, l pèdi tout mizisyen sa yo. Misye repran moun ankò, misye pèdi mizisyen yo. Misye repran ekip mizisyen sa yo ankò ki vin fè djaz la byen jwe, tout moun ap felisite l, misye pèdi yo ankò. E misye sot chante sa nan J'ai brûlé les étapes. Misye di w konsa, gen de lè li pa toujou fè chwa k ap bon pou li a. Sa vle di misye konsyan ke li menm li konn fè erè, konsa tou, sa pa anpeche gen de moun se trayi yo konn trayi l. Dans le cas de Disip avec ses 4 ou ses 5 musiciens là, an nou poze kesyon sa a, èske se mizisyen yo ki trayi Gazzman Couleur avèk Disip oubyen avèk manadjè Babou, ou di mwens èske se yo menm ki fè move chwa ki koz yo nan sitiyasyon sa a? Èske nou konprann sa m ap di nou an? Sa se kesyon ke m poze la, ou menm ki se fanatik Disip. Men onètman, m pral di nou ke fanatik Disip pran gwo kou. Onètman, m pral di nou ke djaz lan pran gwo kou. Paske sa k rive a la, li rive nan yon moman kote ke Gazzman, antanke chantè, te gon gwo asirans. E li te tèlman gen asirans sa ke gen de polemik ke l te vle ouvri avèk lòt djaz. Paske lè pou fè jan de polemik sa yo, il faut ke ou gen sa n ta ka rele yon stabilite, paske sa se kle djaz la. Otomatikman ke w tonbe nan yon enstabilite, ou p ap gen fòs ase pou fè batay yo. Ou konprann mwen? Gazzman te tèlman gen asirans, dènye polemik ki ouvri se ant li menm avèk Klass. Epi depi lò, ou santi ke kòmsi, e se tankou se madichon ki te nan bouda Gazzman. M pa t ap ri non. Men mwen menm, m oblije di bagay la jan m wè l la. Se tankou se yon pouse, se yon madichon ki te nan dèyè Gazzman Couleur. M gen kòm lenpresyon depi lè pwoblèm sa avèk Klass la, se kankou djaz lan nèt an pèt de vitès, l ap pèdi mizisyen jiskaske Gazzman vin twouve l nan gwo difikilte. Men ban m di nou sa, pandan m ap pale de Gazzman, m fè yon djok ak bagay la, se pa sèlman Gazzman ki twouve l nan sitiyasyon sa a. Tande byen wi, madam, mesye, e m ap mande nou pataje live la. Se pa sèlman Gazzman ki twouve l nan sitiyasyon sa a, gen plizyè djaz ki twouve yo ajenou la. Men pa Gazzman nan plis vizib. Tankou, m p ap inyore ke